Hello la famille, kòman nou ye medam? Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Moun ki gen pitit fi yo, jodi a m pote kèlke pomad ke nou kapab itilize nan cheve bebe yo. Pa sèlman pase lwil, men fòk ke nou gon pomad pou nou pase pou pèmèt ke cheve an toujou rete idrate. Si ke ou pa itilize lwil, ou kapab itilize youn nan pomad ke mwen refere nou la, ki vrèman, vrèman bon. Nou gen, menm jan nou kòmanse konstate deja depi nan kòmansman videyo a, ansanm de pomad nou gen Dax, ki son pomad ki vrèman ansyen, donk nou kapab itilize nan cheve bebe yo. Si ke ou kòmanse yon pomad depi tou piti, m ap konseye w toujou rete ladan l si e sèlman si li fè cheve bebe yo byen. Mwen menm, manman m te konn sèvi avèk petwoleyòm, jiska mennan mwen toujou ap sèvi avèk petwoleyòm jeli ki vrèman fè cheve m byen, li rann cheve yo toujou rete briyan. Sa ka rive ke ou sèvi avè l, li pa fè cheve bebe an byen. Men li enpòtan pou ke ou fè chwa de yon pomad ki ale avèk cheve bebe w. Sa ka rive mwen pwopoze w tout sa mwen ba ou la, poutan youn pa fè cheve bebe byen. Men tou, si ke ou poko sèvi ak youn nan yo, ou kapab seleksyone youn nan yo pou ke ou kòmanse sèvi avè l depi tou piti pou jis lè timoun nan gran pou l toujou kontinye sèvi ak pomad sa, si e sèlman si li fè cheve l toujou rete bèl, li fè cheve l long, oubyen tou si ke li founi cheve bebe a. Èske nou la manman m yo? Pa bliye ke cheve bebe patisipe nan bote timoun nan. Fò timoun nan genyen cheve. Depi l pa genyen, ou menm manman fò w ap chèche cheve. Chèche lwil ki al a cheve bebe an pou ke ou mete nan tèt li, pou ke ou itilize. Se videyo sa ke m te pote pou nou jodi a. Pa bliye like, pataje, kòmante. Mwen renmen nou anpil. Bye bye.